Bonjou, bonswa tout moun e byenveni sou chanèl Mère et Enfant. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou menm ki pral ede ou menm medam oubyen ou menm tou mesye pou kapab gade pou madanm ou, sa pral ede ke cheve nou pouse. Se yon trè bon konpoze ke mwen pral montre nou la. Mwen mande w tanpri pou kapab rete branche pou swiv tout sa ke m pral fè yo. Men avan menm ke nou kòmanse, m ap prezante m avèk chak moun ki tonbe pou la premyè fwa sou videyo sa a, ki pa konnen vizaj sa a. Mwen rele Philose Saint Croix. Mwen sou Facebook e mwen sou TikTok, mwen sou Instagram, sou non Mère et Enfant. Mwen mande w tanpri, si w poko abòne avèk chanèl sa a, tanpri zanmi mwen ankouraje m avèk yon grenn abòne epi like, thumbs up silvouplè, paske sa m pral montre nou la pral fè kè nou kontan anpil. An nou pa pèdi tan, an nou ale kòmanse. Ann ale ansanm avèk mwen. Men ki engredyan ke n ap gen bezwen pou nou kapab fè konpoze sa pou cheve nou pouse. M ap montre nou li. Nou wè lalwa, nou wè pèsi, nou wè flè chou blak la ki sèch. Sa se bòl pou m koule li, konpoze a. Ok, m ap montre w lwil sa. M ap vanse l pou wè. M ap montre w lwil sa tou. Se gliserin. Sa a, se, ou wè li, se esans peppermint. Peppermint lan, nou konnen li. Se li nou rele ti bonm Ayiti a. Sa se lwil maskriti. Sa se lwil jojoba. Ou kapab ajoute lòt lwil ke w vle. Ki fè cheve w byen tou. Men ni. E pi, sa se dlo ke mwen menm mwen prale mete flè chou blak la tranpe pou m kapab jwenn li pou m blende paske li seche. Si l pa t seche, m pa t ap bezwen dlo cho a. Men kòm li seche, mwen pral mete l tranpe. Premye sa m pral fè se tranpe. M pral mete l tranpe. E pi answit, m kapab kontinye fè lòt bagay yo. Rete swiv ansanm avèk mwen. Pandan flè chou blak mwen, pandan flè chou blak mwen ap tranpe, mwen menm m ap prepare lalwa a. Koupe l an plizyè mòso pou fasilite mwen. Ok, nou konnen ke se pati gliyan ke nou ap gen bezwen. Ok. Travay pou nou pran pati gliyan ki genyen nan lalwa. Mwen pral eksplike nou poukisa lalwa a bon lè w mete l nan cheve a. Poukisa flè chou blak la bon, kisa l pral fè nan cheve a. M ap eksplike nou. Lè m fin fè konpoze a pou nou menm, m ap mande w pou kapab toujou rete tande ki efè, pou ki rezon ke ou dwe mete, ou dwe fè l avèk lalwa, avèk pèsi a e avèk flè chou blak la. Kisa l pral fè nan cheve a? Toujou kontinye gade videyo an paske fè l pa sifi. Men se konnen kisa li pral fè nan cheve a, kòman cheve an fè pouse avèk engredyan sa yo. Sa enpòtan pou nou konnen. M pral montre nou l talè. Rete branche silvouplè. Nou swiv ansanm avèk mwen. Sa m ap fè an, nou konnen. Konnen deja kòman pou nou retire. Li gliyan, donk li pa fasil. Si w se yon moun ki pè bagay ki amè, ou kapab mete gan nan men w. Men jèl la, li enpòtan pou nou kapab ekstrè li byen, pou nou pran tout jèl yo, pou nou pa gaspiye lalwa. Ok? Paske Se jèl la ki enpòtan. Fè choublak la tranpe la. Byen tranpe la. Epi nou pral blende yo ansanm. An nou swiv avè m. Kounya m ap pran pèsi mwen, m rache pèsi a. M p ap kite anyen. Rache pèsi mwen. Kounya m pral vide flè choublak mwen ki gentan byen tranpe. Nou wè, byen tranpe. M vide li. Mwen fin prepare konpoze mwen, kounye a zanmi mwen, an nou swiv ansanm avèk mwen kisa pèsi lan, flè choublak lan epi lalwa pral pote nan cheve a. Epi aprè mwen pral montre w kòman w pral itilize konpoze sa. Premyèman nou genyen Pèsi lan. Pèsi lan, li pral fè ke cheve w pouse. Li pral bay cheve w fòs e li pral rann li briyan tou. Li pral ralanti e cheve blan, ou menm ki ap granmoun menm jan avèk mwen, ou pral wè ke cheve blan ke w genyen li pral ralanti yo. E li pral idrate cheve w tou. Li pral rann ke cheve yo li idrate. Nou genyen Zanmi mwen flè chou blak la, kisa ke li menm li pral fè nan cheve a? Flè chou blak la, li pral pote yon, li pral pouse cheve a. L ap fè cheve a pouse. Alò tou lè 3 ap pouse cheve a. Men aprè ke pèsi an fin fè travay pa l, kounye a men kisa flè chou blak la li menm li pral fè. L ap pouse cheve an, sèt. Li bon tou si ke cheve ou gen, ou gen cheve ki seche, ou gen yon cheve ki sèk. Donk li pral bon, li bon kontre sechrès cheve. Donk li bon, l ap idrate cheve a. L ap redui pwent ki kase yo, l ap redui, ou pa, pwent cheve w p ap kase ankò, l ap ba l fòs, L ap bay cheve w fòs. Flè choublak la, si w se yon moun ki genyen kap, li pral ede w nan kap ke w genyen nan cheve w lan, l ap retire yo, l ap redui yo. Epi flè choublak la tou kapab bay cheve w yon lòt koulè si w vle. Ou kapab fè sa apa. Donk w ap bouyi yon dlo cho, mete l toufe, epi w ap kite l nan cheve, w ap pase l nan cheve a pandan 30 minit, w ap mase l nan cheve an, epi apre sa, mwen ba w garanti w ap wè yon rezilta avèk sa. Donk, zanmi mwen, an nou ale kounya la pou nou wè kisa lalwa a li menm l ap pote nan cheve a. Lalwa a, lè w mete l nan cheve an, men ki byenfè ke ou prale benefisye. Lalwa a nan li menm, li genyen, ou gen yon bòn rezon pou kapab adopte l. M pa di lòt yo pa bon, men lalwa a li menm li vrèman bon. E lè nou pran tou lè 3 konpoze sa yo, nou mete yo ansanm, ou pa ka pa jwenn bon rezilta. Premyèman, lalwa a, menm jan avèk flè choublak la, l ap idrate cheve a, l ap ranfòse cheve a. L ap genyen pou l pirifye cheve an tou. L ap pirifye, li genyen fason l pou l pirifye, pou l rann cheve w pur. Epi l ap genyen pou li kapab akselere ke cheve a pouse. L ap fè cheve a pouse vit. L ap travay cheve a pou l pouse vit. Lalwa se yon pafè mask li ye si w fè l nan cheve a, men jan ke m fè l lan la, l ap ede jèl lalwa, li pral ede cheve an pouse. Donk, si ke ou gen, ou se yon moun ki genyen kap nan cheve w, si w ap kase, si cheve w ap kase, si ke w ta va remake ke cheve w twò fen, konpoze sa m fè la a, se egzakteman sa ke w gen bezwen pou w kapab sèvi avèk li pou ede cheve a pouse an bòn e di fòm. An nou ale kounye a pou nou wè kòman ou dwe itilize konpoze sa a. An nou gade ansanm avèk mwen. Ou kapab fann cheve yo an 2, zanmi mwen. W ap fann cheve a an 2 konsa. Nou fin fann cheve a an 2. Epi kounye a la. Ok. Fòk ou mete li. Ou menm ki penyen avèk très menm jan avèk mwen, pa bezwen pè. Ou kapab toujou frite nan longè cheve ou. Paske fòk cheve yo jwenn tou. Non sèlman w ap bay cuir chevelu an, w ap bay, ok, cheve yo tou. Ou menm ki penyen avèk très menm jan avèk mwen, se meyè fason pou fè cheve yo pouse tou, paske cheve yo o repo. Epi lwil lan li menm li pral travay pandan ke cheve yo o repo. An nou kontinye nan lòt bò a la. Nan tout cheve yo. Ou wè? Tout pa dèyè yo nèt. Ou mete nan cheve yo. Ou fè sa. Epi, m ap yon ti jan pouse pa dèyè ankò pou mwen kapab mete devan yo. Ok, apre sa, ou mase l. Ou mase l. Ou mase cheve a. Byen mase. Ok, byen mase. Mwen espere ke ou te byen aprann e ou te pran nòt de sa ke nou t ap fè yo. E mwen remèsye w paske ou te pran san w pou te swiv ansanm avèk mwen. Kounye a li rete pou al fè pratik, epi nou ap tann pou vin pote rezilta pou nou menm anba videyo sa. Mèsi ankò, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bye bye!